sèvant sa, jan l toujou pran pòz zele l nan levanjil, toujou tann ta sa. Epi tou anndan lakay li sal pase sa m pa konnen. Li poko wè, la kite enteresan. Manman ou gen kòb sere ou pa vin avèl. Ou di li gon kòb men ou pa bay sòm kòb la menn. Epi tou ok jan frè a di a konbyen kòb li gen sere tou a nou al jere bay 3 bidjòn bagay an ta ti bagay malere bagay moun ki fèt ap vini. Yon bagay de 50 mil milyon. 50 mil milyon. Men bwasens la gen bagay. Men, nou konn sa k pase, nou konn sa k pase. Li ap gade kòb sa. Ap tann lè manman ap dòmi. Just di kote l ye, nou pap voye dèyè l. Gras a Dye nou gen moun pou nou voye dèyè l. Non, nou konnen nou pa konn bout pòt kay la. W ap esplike nou anndan kòrèkteman. Ki kote pou n antre, ki kote pou n sòti. Kòman nou konnen kòb sa ye? Manman m, li pa met kòb labank non. Kote l mete ti? Li di konsa, bank vòlò lajan twòp. Li met kòb yo anba tèt kabann nan. Byen jwe. Fò byen konnen kot kòb sa ye. Ou pa bezwen fin di leson. Se mwen ki pral dèyè lajan sa. Nou pral pran. Baz, nou pap ba w al pran lajan kay manman w. Konn sa m di w dayè e pitit li w ye, ou gendwa fin pran lajan swa dòmi nan je w men ou twò alèz ou jwenn manje anndan ou tou rete ap manje l vin kenbe w. Just kòm ou gentan esplike kote kòb la ye. Yow baz, fon chita, èske manman w pa renmen priye? Li pa renmen kache ajenou l ap priye? Tout jounen l ap ah. Lè l ap priye epi w ap fè m sin epi m ap antre al pran kòb la. Manje l pa manje pou l priye non. Gad ban m di w. Manman m pa vle ban m manje. Sèlman priye sèlman. Ok, m konn jan m pral pran kòb la. M ap nèk pase yon ti alkòl nan nen l la epi l ap gaga m ap pran kòb la. Sa bon nèt, bagay sa bon nèt. E. Jan bagay bon. Sispann pran bagay la. Bon bagay m ap di nou tou. Ou di w ap pase yon ti alkòl ou pran l. Èske manman l tou li menm? Èske n ap jwenn espas pou n pase sou manman l antanke yon dam levanjil? Lè tèt misye klè pou l ba nou tout kote. An bagay dam levanjil w ap pale la ou menm. Ou kòmanse nève m la a frè. Lè di w mwen m gon yon pakèt lajan anba zon, anba tèt kabann ou m ap vin pale. E mwen k ap ba w tout donè yo. Met misye nan chanm dèyè a paske misye poko ka ale. Fèmen nan chanm dèyè a pou l dòmi. E bal tèt m bay tande. Fèmen misye nan chanm dèyè a epi tounen rapid. Bal tèt. Bon m di w pawòl frè. Mwen kite wè nèg son ye. Ale ale. Antonio pran misye mete deyò. Yow pa pale nan zòrèy lòt la pa gen baz trèt la. Fè isi! Ale ale. Ale misye ap di w l ap pran la misye. Mwen nèg son misye. Se bon bagay li ye. Antonio mete misye deyò. Kounye a manch la m t al fè travay mwen m ap pral lakay mwen avè l. Ey ann pran manch la sou misye. Ki rapò w gen avèk manman w tou? Esplike nou pi byen pou n ka konn kòman w nan. Paske m nan baz, manman nou pa vye sè. L ap ba w pwoblèm dèske w nan baz. L ap ba w pwoblèm dèske w nan baz. E si w ouvè bouch ou tou, ou di se avè nou ye, w ap pèdi lavi w. M pa ka pèdi lavi m. Men sèlman m ap kase youn nan pye nan youn nan sèvant sa yo, m ap kase pye youn nan. Mesye, n ap pran zam nan nan men misye paske tèt misye kòmanse rayi. Misye ka fè tèt li mal. Men misye nan chanm dèyè a. Pran zam nan, misye nan chanm dèyè a. Baz, de mesye vin ak men nou ale. Mete zam nan sou sa. Met misye nan chanm dèyè a. Met ba linèt la. Met misye nan chanm dèyè a. Ale, ale, mete l deyò. M ta gon ti kleren. Baz. Antonio met misye deyò. Yon baz bèl mesye, baz la bèl wi. Vakabon. N ap flòch ou. Monte misye chanm dèyè a epi tounen rapid. Yo, 50 milyon. Ou prale, misye prale. Sa w di bòs la? M ap voye nou de a antre epi m ap tann nou deyò. Yo, m toujou prè pou sa wi menn. Epi tou, bal tèt pou yo wi dò. Alèz. Kòb la pa ka kote l ye a menm. Kòb sa se oze nan mitan nou. Men m toujou. Ap fè tout efò kèlkanswa jan n ka ye a fòk nou pran kòb la kanmenm nou pa ka sipoze. Yo, ou pale twò dou, fon ti pale, fon ti moute vwa w. Se nan baz ou ye la, m pa pran nèg a kilòt. Epi lè tèt misye klè tou pou l esplike nou kot kòb la ye. Yo, ou gen kilòt sou ou menn? Pa gen pè. Pa gen pè non. Yo, èske ou gen kilòt sou ou? E se kanpe mwen. Vòs la m gen vòs la, pa gen pè. Ah, enben ok. Sa w ap fè la? Ba mwen gade sou bagay lekòl la yo te voye mwen. Ey, pran kò. Sa w fè nan tèt ou la? Hein? Pandan yo pran kouran, m al fè cheve m yo fè. Ki pandan yo pran kouran mezanmi pou m ap priye pou bagay sa ap pase anndan kay mwen konsa. Pran kò, ebyen ou vle ou vle pran ou vle pran menm chemen gran frè w pran kòman di m non. Manman sa pa ka chanje konsepsyon m non. Kòman sa pa ka chanje konsepsyon n ou pa konnen se limyè nou ye? Kounye a lè jeneral la wè ke ou fè sa nan tèt ou la kisa kisa la pral di hein? Li pa pral di konsa w se ou m tolore antanke pitit kounye a gade kisa w fè nan tèt ou. M ta m ta swete w retire l pitit mwen pou m pa pou m pa wouyy tèt mwen gentan ap fè m mal. Tèt mwen gentan ap fè mal. M ta swete w retire l. Wè m ap pral ba w kòb pou ka fè yo ranje tèt ou byen, pou ka fè yo mete w nan nòmal ou jan cheve w te ye a. Ou tande sa m di w? Oubyen si se bòs la k ap chwazi k ap ba w koup sa, genlè se mwen k ap pral fè cheve w kounye a ak on jilèt m ap grate tout enpi m fini. Pase mwen m konnen se priye n ap priye nan kay la, m pa ka gen de pitit pou toule de se de jwe yo ye. Kite l la pou l vini la pou m ka. Oh! Ki moun k ap kraze pòt la konsa? Kiyès k ap demoute pòt la konsa? Kisa l ye? Kote w ap antre? Kote w ap antre? Ah, manman, ou wè ou fè pòt la boukle moun nan konsa wi. Mwen menm ki fè pòt la boukle mwen. Nou nèk pran pòt nou fèmen pòt la konsa. Nou pran pòt nou fèmen. Nou fèmen w frape. Sa w wè deja? Men valiz ou m te ranje pou ou tande. Men valiz ou m te ranje kite pou ou. Ey! Ey! E pa m tande w rantre nan vòlò, nan zenglendo, nan gang. Wè jan men m kraze, wè. Wè jan men m kraze. Wè kòman men m kraze. Pou pran papye pou siye l. Wè kòman men m kraze, ou menm kraze men m konsa, ou te di sa. Mwen menm ki kraze men w konsa? Ou te di sa. Men, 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 men. Mwen m ap pale avè w, m poze w yon kesyon, sa gason ye pou rezi yo, e si se, e si sa, e si se manchèt ou t ap, ou t ap. Ou te di sa. Ou wè kòman m kraze dwèt mwen, frè m, wè? Pa, m ap pale avè w. Wè kòman m kraze dwèt mwen, wè? Se move san m ap fè koule menm, di m, di m, di m m pa tande w nan vòlò, nan zenglendo, nan gang. Nan zenglendo, ou tande m nan vòlè? Wi. Èske ou tande m nan vòlè? Wi, kote w jwenn, kote w jwenn baz sa w ladan? Kiyès ki di m nan baz? Kote w jwenn baz sa w ladan? Kiyès ki di m nan baz? Kiyès ki di m ou nan baz? Wi. Lòt jou sa w t ap fè nan baz sa medam yo te wè w la? Medam ki nan baz la? M pa konnen non. Fèzè legliz ou yo? M pa konnen. E jouda yo, tripotay yo ye? Ou p ap mennen m lopital? M ap mennen w lopital. Mennen m lopital. M pa pral mennen w lopital. Ou poko parèt, ou kanpe la w ap di m konsa e nan vòlè m kanpe. Bon ou wè se nan dwèt m, bon se nan dwèt m pran w. M pa pral mennen w lopital. Ou mèt tann. M ap pral mennen w lopital. M ap pral mennen w lopital. M ap pral mennen w lopital. Mwen m di w esplikasyon vòlò nan vòlò nan gwoup vòlò w ye nan gwoup gang ou ye a. Kòman ou fè rantre ladan? Kote pawòl sa ou di a ou menm? Ou okouran de bagay sa m di a? Bon e vre, ou t ale avè sekrè sa nan lari a. Se ansanm avè l m te ye m te soti wi yo di m sa. Moun legliz yo k vin di w sa? Se yo k fèzè. M konn moun legliz se fèzè yo ye. E yo k pou di. M ka pase nan lari a epi yon moun rele m l ap mande m enfòmasyon. Pitit mwen m pa gen pwoblèm avè w. Ou konn m ap ba w de opsyon. Ki opsyon sa? Ou tande sa m ap di w byen? M pa ta vle pou sa vin pi mal pou mwen demen si Dye vle. Pou m ta va kouche la, pou se zam pou ta va prale sou mwen tankou sa, men m fin ranje valiz ou, pran valiz ou soti. Pran valiz ou soti al jwenn gwoup gang ou yo, tande. Ou tande? Se pou y fon sèl avè m menm. E m kwè Bondye ap pwoteje m nan lari a pou mwen. Bondye ap, ale, pran papye w la soti avè l. Prese, prese. Pran papye w la soti avè l ban mwen Mak. Mak wi! Oh Jezi gade pwoblèm anm gade mizè anm non Letènèl ooh map pati wi map kite kay la map pati pase m paka m paka m paka nan bagay sa m paka nan kondisyon sa jan map viv la pitit mwen m paka renmen konsa m pa ta vle kounye a men mak antre nan vòlò men mak antre nan gang li rantre nan zenglendou bon kounye a la mezanmi moun legliz yo deja konnen w konn konbyen mal mwen moun legliz sa yo ap pale. Ou konn valè ti pil gwo pil yap fè sou dom? Men bagay sa rive ou pat janm konnen. Si w pat kontre avè w ou pa tap janm konnen. M pa tap janm konnen non. Ou wè yo di m sa menm si sa yo ta rale yo ta gason fèy yo ta kouvri ou pa konnen si yo pa di lòt moun sa ankò si moun legliz. Kounye a moun legliz ap pral gade m mal ya pral di m gen pitit map priye m gen pitit ki nan zenglendo m gen pitit ki nan vòlò antouka Bondye ap ede m kanmenm. Yo! Ap gen ti jèn. Wè sak pase? Ou poko di m non. Wè lè m sot nan baz la avantyè? Manman m fè yon diskisyon ansanm avè m baz. Manman m fè konnen ke li aprann konnen mwen nan baz, mwen nan zenglendo, mwen nan vòlè. Men sa di sa menm. Ou konnen medam ki te pase lè yo te wè nou te reyini nou t ap pale a? Gen youn ladan yo k al bay manman w tripotay paske jan manman m esplike m nan, se youn nan moun legliz yo ki vin esplike l. Ou wè demwazèl sa? M ap moutre w foto l. Men. Ou wè foto l? Ah, e pa li ki te rele w la menm? Ou wè foto a montre w la? Gade, jodi a p ap pase pou nou pa met katouch sou demwazèl sa. N ap fizye l kanmenm. N ap fizye l, mete katouch sou li. Ou wè sa m di w la? Epi, ou wè sa fè m kanpe la, m konnen li ka pase nan zòn nan la menm. Paske li toujou pase sou sa. Paske se li menm menm k al di manman m bagay la. Wè, manman m menm blese, manman m blese m, paske manman m rale pòt la. M pa konn si se yon jilèt li met nan pòt la. Wè dwèt mwen koupe. Dwèt mwen koupe, m blese nan dwèt. Bon, e kwè gen zam nan men ti jèn. Non, m pa ka rale zam sou manman m konsa. Ou pa ka rale zam nan sou li konsa. Wè sa m di w la? M ap fè manman m depanse yon lajan e demen la n ap fiziye. Wè sa m di w la, frè m? Epi mwen m fin pale ansanm avè w, n ap veye l sou wout la la, oke? Pa gen pwoblèm non, sòlda. N ap veye l paske fò nou fiziye l kanmenm. Zam ou sou w, frè m? M p ap janm pa la, non. N ap met zam, n ap met bal nan mouda l, bwòdè. E bal tèt li ye wi. Bal tèt! Epi de pye. M kòmanse mete sa. Mete l nan tèt ou. Sèlman m p ap pale sou li non. Ou konnen li rekonèt mwen trè byen. Li rekonèt mwen a. Paske m p ap vle kite l wè m. Se ou menm m ap nèke montre w li. E sa fè mwen montre w foto a. E m ap montre w kote lè pandan l ap pase m ap tou mennen antre sou li. Wè sa m di w la wi? E m ap nèke di demwazèl kanpe tann mwen la silteplè m di w yon pawòl. Epi pandan l kanpe m ap voye w sou de pyè. Yo, ou fin pale. E m ap di a ou mèt ale, n a gentan pale. Ou fin pale, dò. Ya. M ap mache nan mòn kote m ye. Epi m pa wè medam yo. Si m te ka pale avèk youn nan yo, m ta fè yon ti pale avè l. Yo, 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 kolòn. Mennen, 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 mennen. Wè l? Fè travay ou epi n ale. Fè travay ou, ale. Je tou ti jèn. Rete mwen la, demwazèl. Mwen? Wi. Wè. Demwazèl, kanpe la. Jezi! Mezanmi! Bondye a gran vre. Yo tire sou mwen m pa pran. Ou wè yon moun ki pa vle sèvi Bondye? Hum. Mezanmi, epa m pa janm wè sè yo. M pa janm wè sè legliz yo depi lòtrejou, m pa wè yo. Kiyès, m ta rele sè Woz oubyen m ta al wè? Kisa sa m ta dwe fè la paske m bezwen sè Woz, m gon bagay pou m di sè Woz. Fòk mwen wè sè Woz. Genlè m pral lakay li oubyen m rele l. Oh, sista. Hey, epi avan m ap panse la wi, m apèn di fòk mwen al lakay ou paske m gon bagay. M pa janm wè sè yo, nou pa janm wè sè legliz yo. M pa janm wè nou tou non. Ou konnen moun pa sòti. Se sa. Pa gen afè moun pa sòti, men nou te konn al priye kay sèvant yo, m wè sa. Ou konnen depi n pa al priye, nou pa sòti. Nou oblije ret lakay nou. Men sa regle menm. Mwen la wi, m poze. Ou konnen. Apre sa, bon m fè se yon ti eleman m te wè w t ap pale avè l. Ou toujou pale avè l, ou gen kontak li, paske m pa. E sa m ta pral pale avè w, m te di fò m rele w oubyen m al lakay ou. Lakay ou fò m lakay ou. Non, pou m byen di w, ou konnen m p ap kache w, m pa gen nimewo l, li pa gen nimewo m. Men, pa tèlman lontan, ou raple w lè nou te sòti, nou te rankontre avèk lòt sè a, nou ta pral kay manman l, m kwè. M te vin rankontre avè l la aprè. Ou konnen menm bagay yo, l ap mande m nimewo m, m pa men m pa janm di l anyen. Men an palan de sa sista, mwen menm avèk sè Misla nou te oblije al kay sè Fara wi. Nou t al bay nouvèl sa piti. Ah non, nou pa te sipoze fè sa non. Nou pa te sipoze fè sa. Ou konnen sè legliz nou ye sitou. Se vre m wè li sanble fòk manman gentan wè. Ou konnen m pa t rekonèt li kòm pitit sè an. Men lè nou vin di m se pitit li li ye pou jan m wè sè a ap kriye epi pou pitit li nan eta sa. Paske mwen l toujou pale avè m. Pou kote m te wè l la, m pa vrèman apresye sa antanke yon pitit yon sèvant. M wè sa, sa vrèman lèd. Se vre nou pa apresye l, men m wè sa pa fin bèl non antanke sèvant, epi sitou nou te al priye kay sè a, se vre. Epi tou, m panse se yon sèvant Bondye l ye, fòk li ta wè stil pitit lan, li se yon moun ki nan baz oubyen gen moun k ap pran tèt li avrèdi. M pa wè li nesesè pou nou te al lakay li, pou nou te oblije al lakay li, ou konnen sa pa bèl antanke kretyen. Non, nou te oblije al di l sa, ou konnen e sè a sè nou ye. N ap fè wana mache. Non, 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 pa vrèman sa, ou konnen. Nou jis al pataje sa avè l, epi sa nan priyè a tou. Pandan nou wè l nan baz lan, kounye a nou konnen kòman nou pral ede sè a priye. Wi, men li pa nesesè pou nou te al di l sa. Paske tout lè nou t ap ede l priye a, nou pa t konnen si l te nan baz. Sèlman nou te wè l t ap fè vye aksyon, poze vye aksyon, nou pa t menm konnen tout sa l t ap regle deyò a. Poutan nou vin wè l nan baz. Mwen menm, ou konnen m te jis wè sè a, men m pa t rekonèt pitit li. M te rekonèt yon sèl pitit gason l. Men m pa t rekonèt sa, m vin rankontre avè l, se nou menm k ap di m se pitit li. Epi nan menm moman an, nou vin rankontre l nan baz la. M te wè. Bon, de tout fason, nou gentan fè l, nou fè l, men li pa bèl. Li pa bèl non, sis. M konnen ou ka di l pa bèl. Ou pa renmen ti gason an. Non. Yon ti. Kenbe, kenbe paske jan w wè stil la. Sèlman nou jis rankontre nan lari an, men mwen wè l sanble a moun ki ret nan lari an. Paske chak jou, chak m fon ti sòti, m toujou wè l. Men, menm nimewo m li toujou mande m li, men m pa ba l. Non, ou pa nan bay nimewo. Sof ke n ap priye pou l chanje, n ap priye pou sèvant lan tou. Wi, ou konnen. Epi lapolis ap chèche moun sa yo, kolonn bay sa yo, tankou se dlo pou yo bwè wi sè m. Ebyen sa m di w la, n ap jis rete sou silans nou epi n ap tann sa lapolis ap di. Ebyen oke sista, kòm e lakay mwen ta prale, mwen menm tèlman wè m chita lakay mwen twòp, m di bon m fon ti sòti. N ap fè wout la ansanm. Ebyen oke, ann fè l ansanm. Ebyen dakò sista. Dakò sista. Ale, yo di yon tire sou mwen, m pa pran bal. On dirait gran pil wi. Oh, medam. Salut, sista. Oh, ki moun? Kòman nou ye? Sa gen la, e pa ou kenbe la ou? M manke mouri jodi a timoun. Sa k pase menm? Pandan m nan wout la, m ap mache konsa, epi m tande yon moun rele m, lè m gade m wè yon mesye, men li maske figi l, men m pa wè vizaj li byen. Lè m di m kanpe. Lè m kanpe, m konn se yon lòt bagay li pral di m, gade zam li gade sou mwen li tire. Men chans pou mwen, m pa kwè nan bal Bondye pa li. Bondye a gran. Bondye gran. Oh! M sezi, m pa konn si se youn nan Ou te an afè? yo, m pa an afè. Hey, atan, Ki tire m nan. E ka moun nan baz yo menm, pa bliye. Yo menm. Men kote m nan gran. Te a gran. Si nou te atake yo lòt jou, sa ka rive se pa Yon sòt pou nou. Yon sòt pou nou se pa pitit sè sè k al repete yo sa nan baz. Wi, sitou konnen nou te rankontre avèk sè a, nou esplike l bagay yo k ap pase an. Li ka fè sa vre, li ka mete ansanm. Ou konnen, si toutfwa manman l al pale avè l sou sa, l ap gentan met nan tèt li se nou menm ki te wè l nan baz li. Bondye, Bondye m nan gran anpil. Bondye gran. Enben, de tout fason, fòk ou ta ale nan lapolis la wi pou ta al pote plent paske moun sa yo danje pou zòn nan la. Non, m pa pral pote plent paske polis mwen men nan li e li ki epanye m. Ou wè m pa gen plent pou m al pote paske Bondye m nan gran e Bondye m sèl konsèy m gen. Pou m al pote plent nan lapolis, Bondye ap kontinye fè Bondye a gran men tout otorite se Bondye k plase yo wi sè m. Wi. Alò lafwa ou di w pi bon ale ou pa ale. W ap ret silans epi w ap priye menm jan Bondye te epanye w premye fwa a, m panse l ap toujou akonpanye w paske tout lè w te nan lari an ou pa t wè lapolis. Non, m pa t wè. Men kòm e baz yo ye tou, m byen kwè polis yo ap fè rechèch nan men dèyè yo. Wi, yo nan fimen kokayin. N ap priye Bondye Bondye ap kontinye aji. Avan w sòti toujou priye. Wi, m toujou fè sa wi. Kay sè Woz la m ta prale epi m kwaze avè l nan wout la epi nou tou di n ap fè wout la ansanm epi vwala m vin kwaze avè l. Enben ok, m pral lakay. Pral lakay. N a wè yon lòt fwa. Enben ok sè. Dakò. Pridan wi. Wi. Dakò sè. Yo, ou menm, kwè yo voye nou la, m tande gon baz nan zòn nan la k ap fè dezòd nan zòn nan la. Fò nou jwenn baz sa wi, paske fòk nou fè travay nou. Nou sipoze respekte, nou la pou n sèvi e pwoteje, ou konprann? Nòmalman, kòmandan. Yeah, paske nèg yo m tande ap mache la. Foto nèg yo, lòt semèn nan fò kòmanse al chache, pou kòmanse fè foto nèg yo, ou konprann? M pral rele komisè a pou l pote yon kamera pou ou, espesyal. Paske lòt semèn nan ou pap mache avèk rad polis menm, ou konprann, ou pral mache an sivil pou ka fè foto nèg yo, ou konprann, paske lòt semèn nan tou mwen menm tou, w ap wè m ap antre nan baz la kòrèkteman, m gen dwa pa konn fimen, ou konprann, m pran pòz m ap fimen avèk nou tou jis pou nèg yo pa gen dwa bay pwoblèm, ou konprann, peyi a pa sipoze kraze konsa, but ann fè mache pi devan pou n ka. Pa gen pwoblèm kòmandan.